Bon, jodi a la a, mwen prezante tèt mwen antanke yon sitwayen ayisyen k ap viv sou sòl peyi ameriken an. Kote ke gen yon aktyalite k ap fè anpil, pale anpil nan peyi Dayiti ki se arestasyon Guy Philippe. Men mezanmi m ap di nou sa, e ke arestasyon Guy Philippe la se yon arestasyon ki te byen planifye pa DEA, ki t ap kontwole Guy Philippe de lwen ou de prè, e ki te gen moun yo tou ke yo te fè enfiltrasyon pou fè deal avèk Guy. Ou konprann? Nòmalman, lè yo vin gen tout prèv sa, paske blan ameriken an li p ap fè erè pou ou. Li p ap fè erè pou ou. E li p ap arete w san ke li pa gen yon seri de detail, jan yo rele l la. Detail lan se yon sòt de prèv. San ke yo pa gen prèv de tout sa ke yo repwoche w yo. Ou konprann? So, espesyalman, yo pral repwoche, yo deja, daprè sous enfòmasyon ke m jwenn, yo deja repwoche Guy Philippe pou krim ke l komèt nan afè bagay lame ke li vle rekonstitiye, bagay sa yo, se yon bagay ki kraze deja depi sou prezidan bann machwè, so sa vle di se pa kounya nèg pral vin fè lame la, blan p ap aksepte l nan men w. Epi gen yon jounalis tou ki te poze Guy Philippe kesyon, ki te di Guy Philippe kòmsi ke kòm leta ameriken gen pou l arete w, si tout fwa kounya la bon kòm ou vin poze kandida, ou vin okipe yon pòs nan peyi a, kounya y ap kapab genyen tout kote ke yo konnen w ye pou yo vin dèyè w, pou yo pran w. Sa Guy Philippe te reponn, li te di ke non, leta ameriken pa gen ankenn pouvwa pou arete ankenn sitwayen ayisyen. Ou konprann sa m di w lan? E ke whatever, but men se pa pwoblèm nan. Leta ameriken gen dwa pou arete kèlkanswa moun. Ann pran egzanp de Aristide. Aristide se te yon prezidan ki te eli an fonksyon, yo te vin arete l. Egzanp Guy Philippe nan, li klè, paske Guy Philippe li menm menm, li potko, ok, li eli vrèman pou pòs senatè l oubyen jan sa ta ye a. Ou konprann sa m di w lan? So, men, yo pa kite jou yo rive pou l prete sèman, so yo gentan pran l avan sa. So, an reyalite, kounye a la, sa k vin pase Ayiti kounye a? Nèg vin ap kontinye boule kawotchou, ap tire sou moun. Ebyen, se yon fason pou peyi a pa mache, pou peyi a pa janm fonksyone byen. Se Guy Philippe li menm se yon nèg k ap fonksyone avèk DEA lontan, CIA lontan. So, sa vle di se yon nèg ke Ameriken, FBI genyen kontwòl de tout sitiyasyon l, gen kontak avè l, tout bagay. So, sa vle di Guy Philippe te la antanke yon majorèt, yon game. So, sa vle di yo jwe l jan yo vle, epi lè yo vle game over l, yo game over l, epi se tou. So, pou nou tout ki ap eseye kraze peyi a, brize peyi a, li p ap itil nou anyen, li p ap mennen nou ankenn kote. So, sa pou nou fè, se bay vizaj peyi a yon lòt eskanp, menm lè m konnen l pa fasil, paske peyi sa se yon peyi ki deja kondane a mò, se yon peyi ki deja vann, se sa yo toujou di. Men m ap di nou, depi nou gen sa nan tèt nou, nou gen mind nou, nou gen brain nou, nou gen larekonesans, nou konnen ke nou se yon pèp ki lib, e nou se premye pèp nwa ki lib, ki pran libète l, e se sa n ap peye jodi a la. Paske nou pa ka kenbe konpa libète sa nou pran, premye pèp nwa. E lè nou pran libète nou, nou pa pran libète nou a 50 milyon, a 50 milyon nòm, ou konprann? Se yon afè de omwen 500, 5000, ou konprann sa m di w lan? 500, 500, 5000 òm ki te sou tèt pou batay avè nou, ann di sa an fransè. Ou konprann? Men nou menm Ayisyen nou te pran libète nou pa lafwa epi mistik. Sa vle di si nou met nan tèt nou ke nou p ap pran yon dezyèm libète pou pitit nou yo, zansèt nou yo k ap gade nou, n ap fè Desalin wont. Kòm nou toujou ap pale de Desalin, n ap fè l wont. Se sèl bagay m ap di nou, ke fè linyon fè lafòs, bliye dosye Guy Philippe la, kite Ameriken jere dosye l avèk tout moun ke li an afè avè yo. Epi nou menm Ayisyen pou nou pran yon sèl chimen, pou nou fè tèt ansanm nan, epi pou nou mache pou Ayiti fonksyone. Epi Guy Philippe, si toutfwa li ta jwenn chans li ta libere, li ta bay kèlke moun. Pou misye pran fòs, fòm kò l, epi pou l mache sou yon lòt prensip, pou l bay yon vrè egzanp a pèp la vrèman ki t ap swiv li a.